Reyisi yon konvèsasyon avèk yon fi ki dirab, pou anpil gason, difisil anpil. Ou kwaze yon bèl tifi, men ou vle koze l. Malerezman, yon minit pa pase, ou oblije kite l ale. Akoz ou gentan pa jwenn anyen pou di l ankò. Ebyen, nan videyo sa a, dekouvri avè nou 3 metòd de baz ki ap pèmèt ou kenbe yon konvèsasyon avèk yon fi 15, 20, jiska 30 minit menm. E menm rive fè fi sa a renmen w. Nou pap pale anpil, vin dekouvri sa n pote. San tade, n ap pati pou premye metòd la, ki se jere emosyon w ak langaj ou. Li nesesè pou apwoche fi a avèk yon langaj ki trè swanye. E make sure ke ou pa tranble, jere timidite w. Answit, ou pral montre ti fanm sa ke ou diferan de tout lòt gason. Nòmal anpil fanm, depi yon gason rele l, kisa k vin nan tèt li, li di w, gason sa pral koze avè m. An bon matcho, ou pral kontrekare ide sa. Ou pral adrese l yon fason ki pa gen okenn rapò avèk yon nèg ki vin pou koze avè l. Esansyèl se kenbe konvèsasyon sa dire pi lontan, yon fason pou w rive konnen moun ki anfas ou an. Answit, e fè l konnen kiyès ou ye vrèman e kalite ki lakay ou. Aprè, w ap tou dwat afiche vizaj ki te kache a. Koze avèk ti fanm sa nòmalman. Kounye a, ann pase nan dezyèm pwen an. Fè fi an pale otan ke posib. Kòman w pral rive fè sa? Zanmi m, ban m di w. Ou pa bezwen nan konsantre w nan pale fi an de ou. Kwè m, sa p ap mennen w nilpa. Men pito mete fi a nan yon anbyans kote pou l pale w de li. Natirèlman, fi renmen pale de yo menm. Anfèt, pale de tèt yo se yon avantaj ke w dwe pwofite. Poze fi a de kesyon ki gen rapò a li menm. Egzanp, anvi l, dezi l, sa l swete, sa l reve, eksetera. La ou pral jwenn yon fi ki ap pran san l, ki ap pran tan l pou l eksplike w, eksprime l, paske ou mete l nan po l. Note byen ke plis ou pran tan pou tande moun nan k ap eksprime l, se plis konvèzasyon l ap dire pi lontan e ap pi pwogresif tou. An konklizyon, pa konsantre w nan pale fi an de ou, men fè fi a pale e konsantre w pou tande l, pou konvèzasyon lan dire pi lontan. Twazyèm pwen pou nou fini ki se, mete tèt ou an valè. Si talè a m sot di li evidan pou kite fi a eksprime l, ebyen li esansyèl aprè w fin tande fi a ki t ap pale w de li kounye a pou pale l de ou menm. Mete tèt ou an valè pandan w ap pale l de ou, pasyon w, sa w anvi, rèv ou, eksetera. Pa bliye objektif lan se fè l pran konsyans de tout bèl kalite sa yo ki genyen lakay ou a. Note byen, pou evite mete twòp presyon sou fi a, ou dwe pale ou menm an fonksyon de repons ak eksperyans ke fi an sot pataje avè w. M ap raple 3 prensip de baz pou reyisi yon long e bèl konvèzasyon avèk yon fi ki se. Jere emosyon w e langaj ou. E kite fi a pale otan ki posib. Twazyèmman, mete tèt ou an valè. Nou kanpe la pou jodi a. Pa bliye kite yon kòmantè pou di si ti videyo sa te fè w plezi. E espere w te byen enjoy nan ti videyo sa. Pa bliye abòne si w nouvo sou chèn nan. Aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout dènye videyo nou poste. Pataje l tout kote pou travay la rive jwenn plis moun toujou. Mèsi dèske n deja fè sa. Deja m ap di n babay. N ap kwaze talè pou yon lòt videyo. Tchao!